Haiti, it's one of a kind. One of a kind. Why you say that? M di sa paske gen seri de fwa, gen seri de moun, yo sot nan peyi, yo di, oh, tankou, I'm from Jamaica. When you hear the response from that, e kòmsi, okay, they're from Jamaica. Men lè yo di Ayiti, ou toujou pon, ou toujou wè like a surprise on someone's face. Like, oh wow, you're from Haiti. Haiti's been through a lot. Haiti, at one point, has been the richest country, but yet now the poorest. At one point, Haiti was one of the best countries to tour. Pi bèl peyi pou al, like, vizite. But now look at it. So sa vle di, like, Haiti's been through ups and downs. It's been through the most positions of any country I've ever seen or studied about. Men, èske w panse jèn yo gen yon wòl pou yo jwe nan konstriksyon peyi a? Of course. Men si yo gen opòtinite a, I don't think so. Sa k fè sa? I just don't see it. M wè potential la, the potential, I see the potential. M wè sa yo ka fè, men I don't see anybody trying to play the role as in leading. As a leader. Yeah, as a leader. To lead them. To lead them. I mean, I don't know if it's fear, m pa konn si se pè moun pè, I don't know, but. Ide trè pozitif ki pou ede peyi a. Mwen menm, kòm yon ordinary human being, sa vle di yon òm òdinè, fò w ta fè yon egzanp anvan yo ta pale, kòmsi, you know, paske gon yon pakèt moun ki eseye fè bagay Ayiti, men èske yo fè pwogrè? Ou konprann? Èske e pa pale y ap pale sèlman, e se aksyon l ap fè? Ou konprann? Men gen yon diferans ant yon moun ki vle fè yon bagay Ayiti. Pa egzanp, gen moun. That's it. E yon lòt moun ap. Sa se yon egzanp. Yon lòt moun ap pran yon lòt zòn nan pou kòmanse l tou. Sa se yon egzanp. Men si yon moun vini a yon plan, ou vin ekri yon pil bagay, ou konprann, yo montre yon bon bagay. Wi, moun ap kontan, w ap panse de fè avans nan peyi a, men èske w ap fè l tout bon? Èske ou gen kouray pou fè tout moun kwè nan ou menm? Ou konprann? Like, do you have, Mwen panse pou ka fè moun kwè nan ou menm, do you have the willpower? Yeah, the pwojè. Pwojè yo kapab reyisi. Yeah, yo pa gen rèv. Sa w vle di pa la? Sa vle di, yo pa wè yon delivrans, kwè ou di delivrans, yo pa wè l. Dat yo la, yo pa wè bagay, yo pa pran sans yon delivrans kòmsi. Sa w di an m konprann li paske m ka konprann ke w t ap viv an Ayiti, ou konprann ke gen ladan yo ki pa gen rèv, ki pa gen yon bagay ke y ap panse. Men, èske w panse se yon mank dedikasyon?